Jodi a mwen vin pataje ansanm avèk nou yon afimasyon. Men avan ke mwen kòmanse, an nou pran yon ti tan pou nou ka konprann kisa yon afimasyon ye. Yon afimasyon se pa yon mo ou jis repete, men se yon verite ke nou chwazi plante nan lespri nou, nan kè nou ak nan kò nou. Se yon fason pou nou reyedike tèt nou, pou nou repran pouvwa nou ak pou nou sonje kiyès nou ye. Lè nou repete yon afimasyon avèk konsyans, nou kraze ansyen pwogramasyon yo, nou geri mak ansyen blesi yo, epi nou ouvri chimen pou yon lòt reyalite. Afimasyon sa ke m pral di la se pou ou ke li ye. Pou ka reprann diyite w, pou ka konprann konbyen valè ke w genyen, pou ka reprann valè w, pou kapab reprann souverènte w. Kidonk, si w santi w pare, fè yon ti chita, fè yon ti poze trankil, pran yon ti souf, epi kite tout mo ke mwen pral di la yo antre nan ou menm. Mwen vo anpil paske mwen egziste. Valè mwen se yon bagay ki natirèl e ki pap janm chanje. Mwen pa ka pèdi valè mwen paske se pa ban mwen yo ban mwen l. Mwen konplè egzakteman jan mwen ye a. Mwen se yon moun ak yon fòs diven, sakre epi bèl. Kalite moun mwen ye a pa yon feblès pou m konbat, se fòs mwen li ye. Mwen pa bezwen pèmisyon pou m pran plas mwen. Mwen pa bezwen validasyon pou m konn valè mwen. Mwen pa bezwen apwobasyon pèsonn pou m egziste totalman e lib. Mwen chwazi tèt mwen. Mwen onore tèt mwen. Mwen renmen tèt mwen. Mwen se pwòp sous diyite mwen. Mwen se pwòp tanp mwen. Mwen atire sèlman sa ki reflete entegrite mwen. Mwen atire yon lanmou ki bay e ki resevwa an menm tan. Yon lanmou ki pa toksik. Yon lanmou ki ekilibre. Mwen rekonèt lanmou ki pa toksik kounye a. Li pa mande m pou m pwouve anyen. Mwen resevwa lanmou. Mwen chwazi lanmou. Mwen konplè jan mwen ye a. Pa poutèt sa m fè, men poutèt sa mwen ye. Mwen fè konfyans a entwisyon mwen. Mwen fè konfyans nan limit mwen yo. Lè doulè mwen te abitye avèk yo a parèt, mwen rekonèt li, epi mwen chwazi yon lòt chimen, paske mwen pa chwazi soufri ankò. Mwen pa chwazi doulè ankò. Mwen pa bezwen repare pèsonn. Mwen pa bezwen sove pèsonn. Mwen merite pou yo rankontre m. Mwen merite pou yo wè m. Mwen merite pou yo selebre m. Mwen an sekirite. Mwen gide. Mwen mèt tèt mwen. Abandonman afektif familyal, abandonman afektif, zanmitay, pa gen okenn pouvwa sou prezan mwen ni sou lavni mwen. Mwen ap ekri pwochen chapit lavi mwen. Mwen chwazi modèl chapit lavi ke mwen vle pou mwen an. Mwen se yon moun diven, epi mwen konplè. Mwen vo anpil. Mwen resevwa lanmou. Mwen lib, ao, ao, ao. M ap di w mèsi paske ou te la. Mèsi paske ou chwazi tèt ou. E sonje sa, ou pa bezwen validasyon pèsonn pou konnen ke ou merite tout sa ki bon. Paske ou vo anpil, ou merite lanmou, ou konplè.